Bon, rezon k fè nou poko ka gen sa yo nan peyi nou Ayiti, se paske nimewo 1, nou gon pwoblèm, nou erite de yon mantalite moun nwa ki toujou panse se blan k pou vin konstwi bagay. Sa lakoz ke tanzantan nou toujou ap mande pouki blan pa konstwi bagay. Chak ti grenn bagay ki konstwi, piske se yon blan ki sot yon lòt kote ki vin konstwi l, li pa janm ka agrandi. Misye blan pa gen enterè pou l vin fè devlopman nan peyi w. Li gen enterè pou l vin fè lajan nan peyi w, pa devlopman. Se sa k fè nou wè ke moun k ap envesti nan peyi yo, yo rich, peyi a pòv. Paske yo pa kreye richès la pou peyi a, yo kreye richès la pou tèt yo, a fanmi yo. Sosyete a pa enpòtan pou yo. So sa nou bezwen fè kounye a, nou bezwen redote tèt nou de responsabilite ke nou te dwe genyen, menm jan nou te dote tèt nou de responsabilite pou n te batay pou libète, ebyen fòk nou konnen ke peyi sa a se pou nou l ye, se nou menm ki pou devlope l. Sa vle di ke si se nou menm natif natal ayisyen k ap devlope peyi a, ebyen n ap kreye richès pou pèp la, nou p ap kreye richès la pou tèt nou. So se sa k manke nan peyi Dayiti ki koz ke nou pa janm gen anyen k konstwi, anyen valab ki konstwi nan peyi a, piske chak moun ki konstwi yon grenn bagay, se pou bagay li fè pou pitit li, pou fanmi l, men se pa pou peyi a. Sa vle di ke moun yo pa gon enterè pou yo fè de sakrifis, pou yo kreye de bèl bagay nan peyi a pou fè valè peyi a. So mwen menm m ap reve sa. Alò pou m di nou kisa k pral fèt, sa n ap gade la, se pa yon blan ki pral fè l nan peyi Dayiti, se nou menm Ayisyen natif natal ki pral konstwi Site Solèy la konsa. M prevwa ke se yon pwojè ki kapab pran nou 20 an pou n fè Site Solèy vin konsa. Se menm moun Site Solèy la n ap pran, n ap regwoupe moun yo an koperativ, e koperativ sa yo ap jwenn prè nan men de bayè de fon k ap mete lajan a la dispozisyon nou pou n kapab reyalize sa nou vle. Sa vle di ke sa yo se pou nou natif natal ayisyen yo pral ye. Se pa de bagay ke moun pral vin a pakèt lajan pou konstwi epi pou nou menm n ap travay avèk yo. Non pa m se Figaro Gaston, mwen m fè tout efò pa m pou m pataje sa avèk ou, men m pataje l pou pèmèt ke lòt moun kapab gen aksè ak travay n ap fè a. Tag zanmi w pou yo vin tande sa n ap di pou wè kijan nou kapab konstwi yon pi bon espas pou nou viv. Mwen motive, mobilize 500 pousan. So fòk jenerasyon pa m nan kite yon lòt espas pou jenerasyon k ap vini yo ka viv yon lòt jan. Non pa m se Figaro Gaston.